Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. M pa nan nèg k ap ay kenbe gong, paske lè lapolis mennen ankèt, m ka menm peye pou m avè l. Dèfwa, mèt afè konn chita byen pwòp, epi achtafè oubyen flatè, swadizan, peye pou fout padon. Monchè, mwen menm, m p ap bay misye enpòtans ankò, paske si misye fè travay sa a, se konsa tou m ka chita ansanm a misye epi. Alèz monchè, misye pa pran vi moun pou anyen menn. Ou pa ka, ou te ka, bon prefere misye te elimine ti kouzen men ta kanta granmoun nan monchè, granmoun nan pa nan anyen avèw. Matant ou men anyen. Ou met yon granmoun nan pèn konsa menn, ou boule kay li. Pran pitit la menm ke li ta ansent yon pitit pa dezonè pou pran pitit la ou mete deyò lèlè m pa di w non. Lèlè ou te pale avèm deja ou dim wap metel dèyè lèlè mwen diw non pa mete li deyò li potko ansent ou wap dim wap metel deyò lèl vin ansent lan kounya ou jwenn yon pouvwa ou metel deyò lèlè mete pitit la andedan kay la silvouplè. Ansanm avèk pitit, mwen menm pap pase ankenn lòt tray avèk ti sanzave. Gade kisa Aïcha fè nou. Ou menm wap pale de wont, men ou pa wè de wont pam tou. Kèm pran tou. Bon kisa ki Aïcha al frekante la. Babay na tande demen si Dye vle silvouplè tanpri lèlè. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li.